M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Se sakrifis m fè pou m vini la. Ou konnen papi pa vle m sòti. Men m sa w m vin ansanm avè l la pitit. Se jere m jere l. Kòman w jere l la? W ap gentan konnen. Papi mete l veye m ka sòti. Enben, lè w pral nan douch tou l avè w? Sèl sa genlè poko fè. Enben, jan m wè la mwen k ap vin wè w. Paske se yon ti poul kay ou ye, m ap vin wè w. M ap tann ou. Men sèlman piga ti ba kò w la la non. M p ap vin wè w pou l la. Kisa? Ki vle di, konferans la poko janm fini toujou? Li konn gwo mo wi. Nan radyo sèlman pitit sa rete. Lè fini, talè m tande w t ap di m lèd. M te janm bezwen w? M te bezwen w tou. M pa t bezwen w. M pa t bezwen w tou non mwen menm. Ke m ta pral avè w. Ale m pa al avè l. Zawo. Kòman w fè ba l tout dwa sa sou ou? Oh. Ok tande. Ou sa ba l tout dwa sa sou ou? M sezi. M oblije pa ka di anyen. M pa vle l al di papa m sa. Non. Se papi Ben konnen. Se te mwen menm li t ap jwenn avè m. Oh, moun ta fè m tout bagay. Non, sa e ou menm pitit. Papi Ben voye l pou l siveye m. Ou kouzin mwen. Non, l gen twòp dwa sou li. Oh, depi si m ap vin wè w, fò l pa la wi. Oh! Pase m ap fè zen avè l mwen menm. Enben w deja pa vini. Pase jan l ap monte sou mwen, mwen m p ap pran l nan men. Enben, m ta swete w vini yon lè papi Ben la. Yo! Sa k ap fèt la zanmi? An poze la, men, sa k regle menm? Poze wi Jòj, sa k ap bay menm? Monchè, nou la menn, nou poze. Ah m pa wè w menm menn, w ap monte moun. Kote sa frè m? Ah, w ap kache bagay yo. Ah monchè, ou konn kijan bagay yo ye deja menn, menn. Kòman lòt moun yo ye menn? Yo la menn, ou konnen. Bon, Bagay solo. Apa w kache menn? Ah ki non m kache sa papa? Nèg toujou nan lari a. Nou pa wè menm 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 non. Ay, lari a m fè bras. Nou pa gen tan vre men. Nan lari a m fè bras wi. Bay brasè sa, fò fè atansyon avè l wi papa. Yo poko ap kenbe nou. Yo poko ap kenbe. Yo Jòj, gade misye al chache lakay li a menn. E fò fè m pa chita lakay ou. Sa k pase menm? Yo. Ah, ou konnen la n poze. Sa k pase Zo? Sa k pase menm? Sa k regle? Ah, Jòj ki fè m rive la yo. Ou mèt chita lakay ou menn, ou gen sa pou defo Zo. Yo, pa dat m lakay ou a la non, yo mete m kanpe menn. Yo, lè m wè sa m oblije pran lari a pou m ap chache w menn. Ou konnen depi w pa jwenn mwen lakay la, e la w ap jwenn mwen. Sa fè lontan wi Jean Pierre, sa fè lontan, sa fè lontan wi. E sa wi menn. Gad gwosè misye. Jòj. Pale avè m non, sa k pase? Jòj, ou konn tout bagay deja Zo. E pa mwen, e pa mwen k pou di w, e pa mwen k pou di w ankò men, ou konn tout bagay deja. Pale, pale klè menn. Ah, ou konnen, depi lontan Jean Pierre yon sèl ye. Pale de mwen Jean Pierre la. Mèt ale, mèt ale. Non monchè, ou pa bezwen deplase monchè. Depi lontan, menm bagay la menn. Yo, ou konn sa w te di a gon reyalite ladan l menn. Fanm nan pa janm rele m non. Zawo! Zawo! Oh oh! Kote w pral tout fouche sa yo, Zawo? E la e m ye wi, tonton. La w ye tout fouche sa yo, Zawo? Wi, konnen w achte yo mwen, fòk mwen mete yo. Zawo, se pou lè w ap sòti nan baryè a, m tande machin nan sone deyò, al gad pou wè kiyès. Wi, tonton. Fè rapid, fè rapid, Zawo, ale vit. Kisa? Ah monchè m te pale w monchè. Pa te pale m vin kote w se paske m pa ka rezoud sa m vin kote w pou ede m jere sa. Mesye si m la n ap pale mesye m pa ka konn sa n ap di a m mèt ale. Jan ale monchè rete la monchè e menm nou menm nan k ap pale pa gen ou pa ka tande. Konnen misye k ap mache fanm bay fanm 4 baz. Kisa? 4? Ou fout! Jilèt la ou ye. Ou menm se grendon ta grendon menn. Moun ap reflechi a fè bay pwoblèm yo la menn. Jan m te konnen w te bon jènjan menn. Mezanmi, gade sè. Fò mwen, mezanmi. Gade medam mwen, ou kwè se vre? Mezanmi! Kòman nou ye? Love, Kimi, m pa kwè se vre. Sè m cheri, demwazèl, m sezi wi. Gade Kimi. Wè medam yo fin demwazèl menm la. Zanmi love, m sezi franchman. Mwen byen, gade kouzin mwen yo. Mwen yo fin demwazèl. Ann ale, ann ale, m ap vini papa. Ann ale. Eskize m. Epi l ap kite yo la. Mezanmi, vini non. Dirijan, ou konnen depi lontan mwen menm avè w, gade nou pa janm ka alèz. Se bat tapaj sou nou sèlman pwòp. Yo, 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 yo. Yo pa lage l konsa. Bon jilèt ou te ye vre? Yes. Bon jilèt ou toujou ye? M toujou jilèt wi. Jan m wè w gen lè ou ye. Ou ye. Jilèt la ou ye. M pap janm mouye man. M pap janm mouye. Pale misye baz. M pa nèg ki bay vag konsa Soso. Yo, ou pa ka ap mache bay. Fanm la vin nan biwo. Sou konbyen kat misye ye la? Misye te gentan nan 2, 3. Kounya l ka nan 20 yo. Yo ka De ki fanm misye ap pale konsa? De ki fanm misye ap pale konsa? Yo, an palan de sa baz, ou gen foto fanm nan? Ou pa janm montre m fanm nan non. M panse ta bat ou depi ou te vin bat tapaj la sèlman. Non monchè, m ap ede w monchè. W ap ede m kisa? Yo, pale avè m. Woy, e pa zanmi nou ye men. Zanmi ou pa, ou menm depi lontan m konnen w. Sè m, sa w konnen k kenbe m la? Genlè se ou ki te nan wout deyò baryè a la ki fè m la toujou. Sa di m nan pral sòti wi. Ou konnen depi se ou nan wout ou pa ka sòti. Sezi. Sa w regle menm frè m? Sè m, jan w wè l la, n ap bouje, bagay yo pa fasil, men n ap bouje. A Jezi nou pa malad. Mezanmi frè m vini la m mande pou ou m pa wè w, se sèl Zawa Queenie m wè. Wi, m te sòti, m t al regle kèk bagay, kèk bagay fakti m t al peye. Ok. Men, Youni mennen m manje. Lè m gade se ti bagay makèt Youni ap ban mwen, bagay ti bagay makèt m pa menm renmen yo menm, m di a m pa kapab pote yon moun pou ou frè m. Vin ansanm avèk yon moun pou ou, pou ki pran responsablite w, pou ki fè tout bagay pou ou, ok. Depi lontan w renmen frè w, ou toujou ap panse pou frè w. Ou konnen sa, se sa k fè m ap toujou renmen w. Ou konnen se sa. Toujou renmen w, m renmen w. Mezanmi frè m. Mwen menm tonton mwen menm m pa dakò non mwen menm. Sa k gen la Zao? Bon Zao, ou panse ou ka fè tout bagay nan kay la pou kont ou Zao? Wi tonton m kapab. Pou nan bale, nan flè, pou twal mouye la, non Zao. M kapab, m pa dakò. Mwen, m regrèt m te pote bagay li a pou li desann machin nan wi. Non Zao, pa ka konsa Zao, non. Li di mwen menm lòlò vin avè l kounye a nou ap retire m nan kay la. Non Zao, w ap toujou nan kay la men l ap ede w Zao. Non, m pa bezwen èd, m ka fè tout bagay mwen menm. Ou pa ka fè manje pou mwen Zao? Wi, m kapab, ou pa janm ban m eseye fè m. Zao. Wi tonton. Pran malèt lan, mennen Ascar bay Youni. Tonton li ka pot malèt li wi. Zao se ou ki pot malèt la pou li. Li ka pote wi tonton. Zao fè vit. Wi pou demaj la moun ki pot malèt li. Ann ale non ou menm non. Mezanmi frèm on bon timoun li ye. On bon timoun ki pou reskonsab fè tout bagay pou ou paske m konnen ki moun ou ye ou pap manje nan men moun ou pa lage vant ou nan men Ou konn frè ou konn sa frè w renmen. Avanse, avanse. Mesye, Men la dominant. Pa m wè ti fanm kap kraze moral gran jwè a. Men manzè. Waw. Yow. Yow. Kòman. Pitit, ki machin sa? Bonswa medam. Bonswa. Eskize m wi m pa deranje nou? Non. Se demwazèl alonj la pa lòs. Ou pa bezwen pè. Eyy! Sa m wè yo! E sa k wè pa t vle antre a? Moun sa, ou pa wont ou vin kanpe bò yon lari pou w ap pale avèk yon moun? Ki moun ki kisa sa ye la pitit? Mezanmi mezanmi pou tout moun konnen nan zòn nan se gran divan nou ye pou paske depi w wè machin Kòman nou fè ye konsa bon m enstwi nou medam pou nap fèm bagay sa yo yo kote li kote li bon jan renmen bay moun konsèy pitit ou kite ou ki ou kite lap pale avèk moun sa men Ann ale ann ale pitit Pou sa bagay la ye la. Jòj, sa w gen w sezi la menm? Ah! Misye etone, li pa t konn si m t ap gen bèl biblo sa. E fanm sa ou damou w ap fou pou li a? Èske w konn manzè? Ah fanm sa? M pa konprann. Poukisa tout etonman sa? Men ni. Sa k pase menm? Yo, misye pa konn ki fanm li ye. Non, ou ka ban m yon ide si w konnen l, ou ka ban m yon ide de li. Monchè m pa konseye w. Kòman w pa konseye m nan? M pa konseye w. E ou k pa di m sa pou m fè? Pa di m pa konseye misye. Konn trennen kat sa vle di? Tou, fon poze. Non, ann pale la Jòj, ann pale pase. Sè m chérie, toujou bèl. Ou konnen, se pou sa, konnen nou pa ka lage kò a. Men se kot frè ou pran, ou pa wè a laj mwen menm ye. Ou konnen ras. Ras pap pèdi nou. Non. Ti kontan m pa kontan wè w non. Mwen menm tou wi frè m. Pale de medam yo. Ou wè jan medam yo grandi nan men. M sezi wi. Medam yo fin. M pat vle kwè se yo. Sèlman la m gen filozòf, m gen retorik. Se gras a ou menm. Ey, Dieu soit loué. Zanmi. Lè m te ansent medam yo se sèl ou menm ki te ankouraje m pou live mwen paske m te piti. M te piti, m te gen 16 ans, ou te ankouraje m, ou pa t janm dekouraje m, kounye a la m wè kote m. Wi cheri, men banm diw sèm, diw sèm, lè on timoun ansent a laj sa, se paran ki pou ankadrel, li pa fini pou sa, se ankadre pitit ou, li fin fè pitit la, ou voyel lekòl apa kounye a timoun nan fin fèt, wal nan inivèsite w, kounye a wap travay nan bèl djòb ou, ou konprann sa vle di, si m te jete w kounye a, sa ki tap pase w? Ou tap fè timoun yo, ou tap nan mizè, yo tap nan mizè. Se sak fè m toujou renmen w, m toujou ap pale medam yo de ou, di se sèl moun ki pat janm dekouraje m nan anyen, ki te di lè m fin fè timoun yo ma kontinye lekòl mwen. Sa pou n defann. Mwen ta konn sa k pase sè m. Se inivèsite a n rete e l ap vini, m ap toujou la pou m sipòte w. E sa k fè m toujou renmen w frè m. M pap janm pa renmen w. Frè m, e sa k fè m vini la m pa ka pa pote yon bagay pou ou menm. M pote yon bagay pou ou la, yon bagay m konnen w renmen anpil frè m. Vi, m kontan wi, gade w konn sa fè w renmen, gade w pot diven mwen kanmenm. Wè w menm, ou pap kite. Monchè Fontis humm. Antouka, m pa konseye w. Ede m jere sa menn, paske bagay yo kòmanse kritik nan men m la so. E frè m ou ye, m di w m pa konseye w, ou pa bezwen konn tout bagay. Men fòk ou di m, m pa ka pa konn tout bagay. Ou gentan damou fanm nan deja. Gen bagay m pral di w, li pral deranje w, talè w tande tonbe sòti nan lari a la pran wòch, voye wòch. Sa pa ban m pwoblèm menn, nou ka pale. Ou ka toujou pale menn. Fontis, sèl sa m ka di misye, fanm nan, li mèt poze sou li. Tcheke yon lòt. Yo, m te panse w t on bon zanmi wi menn. Yo, m pa ka konte sou ou. Yo, Antouka, m desu menn. Ah. Yo, ou pa ka ale konsa menn. Kenty vini monchè. Kenty vini, m gen kat pou vann wi menn. Gen ki bò? Konnen misye pa konnen ki fanm sa ye la. Bon mwen gen machin. Manzè dekale, manzè vrèman lèd papa. Men depi wè m di w misye pa bon. Men nou pa trayi nèg la tou. M pa trayi l, m pa enterese a fanm nan mwen menm. Se yon zanmi l m te wè m enterese, bon mwen menm li voye m ale. M gen enpresyon fò m ta wè zanmi a de. Lè m kwaze avè l yon kote, m pran l epi m di cheri n al pale yon lòt kote. N ap jere sa. E sa k pou bon wi. N ap jere sa. Monchè m kontan wè w wi papa. Mwen menm tou papa. Ebyen oke n ap pale menn. Ebyen n ap pale zantray. Piga m pap dakò bay nou fè plis ane, dèzane, dè semèn nou pa wè a non papa. Ah monchè bon gen bagay, gen nouvo bagay nou pral jere kounya monchè. Jènjan. Bagay Kensi la. E ou l ye? Sè m, nan milye n ap viv la, gen moun ki panse lè w fè yon pitit a 16 an, ou fini pou sa. Pa gen sa non. Se ankadreman sèlman w bezwen, epi pou w kontinye. Wi, se sa wi frè m. Se sa l ye. Bondye te fè m te gen yon la pou t ankadre m. Mezanmi sè m, m ap toujou la pou ou wi. M p ap manke la pou ou. Antretan sè m, w ap fè anpil tan avè m la wi. Ou konnen. Dat nou pa, si timoun yo an vakans. Se gran frè w yo, tout sa w di se sa. M konn sa, depi lontan m pale avè w, w toujou tande m. Wi, ok frè m. M ap toujou renmen w. Mwen menm tou. Hey, Nachou! Oh! Hey! Gade li! Ki bon vant men non la? Dat Chita pitit. Oh! Ah monchè Davens menn, sa w ap fè la menn? E pa kouri ou te vin kouri menn? Ah monchè. E pa kou ap kouri nan ale cheri. Ah, sa w te fè la? Poukisa w met tout bagay sa yo? Ou pa bon sèm. Chalè non sèm. Rete! Gade jan fi a bèl. Bon kote w sot la? Sa k pase sèm? Bon ki mirak m resi wè w la? Sèm mwen pa janm tande w. Kote w ye konsa? E lè w t ap bon ou vini ou pa menm rele menm si m pa t la. Pitit, ki bò sa madanm? M pèdi tout kontak ou yo wi sèm. Sa k pase? M pèdi tout kontak pitit, nèg la pran m li mete m nan yon baka fè wonn pa. Ou gen ton nèg jenn konsa? Ah mwen m pa nan bagay sa pitit. Oh. Lè m wè l pa vle pitit, m sove sou li. Ou sove w kite l? Oh m sove m kite l, oh l pa vle m sòti tout kote m fè oh oh. Li pa rele w? Ki bò m fèmen telefòn mwen pitit. Wi men nèg sa pral tounen pase kesyon nan lavi w sèm. Ki bò? Apre sa, sa k regle? Pitit m la m bon bon pandansetan m pa konprann ou menm non. Kòman w ye konsa? A m la sèm. Epi ki mirak m vin la madanm m jwenn ou nan kay? Dat n ap mache la, sèl mache nou konn. Kòman sèl bouki? Tan parese w. Ann ale! Fè stupid. Ann al wi gen moun. N al lòt bò a pito. Ann ale non. Kote l pral la? Ou pa wè l distrè? Kote w ale toujou? La bèl wi medam. Anpil. Sao! Ou pa konn ale w menm nan. Pitit sa li menm. Li toujou ap gad dèyè l. Ann ale. Ann ale. Tèt makout dèyè ti kabrit. Sao tann mwen! Ann ale, moto an rechofe, ann ale. Pitit m kontrarye, te kwè se yon nèg m pral de, m pral, m pral, m pral debouse jan yo moun yo konn di an, m pral gaspiye. Fin abiye m fin fè tout bagay lè sa nèg la di m konsa oo li pa la. Manti. Pitit m tèlman nève la, sa m pa pou ta wè. Men sa w fè menm, w oblije chita la konsa w ap tann nèg? Oo men m chita, m chita sè m, ah m kontrarye. Li pa bon konsa. Lè fini tou pitit, se sèl kontak sa w te genyen? Oh oh sa vle di e nèg ou pa ka jwenn? Sèl bòs, ou konnen mwen menm ou konnen djaz la tap gon sèl bòs. Epi mete rad sou ou m vin chache la pou n al brase lari a ki bagay sa paske w rele yon nèg ou pa jwenn li lè w gentan fè figi w oh oh pran kad kò tande mete mete kò deyò n ale ann al brase lari a m pa konprann ou. Eyy pitit m kontan w vini wi sèm nou pral debouse yo nan lari a sèm humm. Yo, kòman w fè parese konsa menm? Ou kite 9 pi djanm pase w menm. Yo, m te di m pa t ap vin la jodi a papa. Yo wè ki fòse m li menm. M fòse w nan kisa? Spò a pa pou w l ap bon menn. Pou mwen spò a bon. E a men fon ti kouri nan gentan bouke jiskaske l prèt pou mouri menn. Yo, ou wè byen menn. Ou kite 9 pi djanm pase w menn. Ou bouke sista? Non. Ah mesye oh. Ah monchè Davens, rele sou kò papa. Yow antouka menn m pap ka ret ankò non, ase m fè twòp koze la. Sa w panse? N ap rebalanse? Oh, m te kontan wè w wi sè m. Gade, apa bèl w vin pi bèl. Ni ou menm tou wi madanm. Oh, mèsi. Ki mwen k ou vin la w pa mande bagay pou manje? Ou pa grangou? Pitit, pandan se tan tou m gon bon grangou la madanm. Oh, e sa m ap di? Enben, n ap antre? Enben, sa k pase? Ou p ap sòti ankò? Pa gen sòti kòkòt. M gentan kontrarye. Wè nèg la di m pa vini an, m gentan yon ti jan. Sa w di m la madanm? M pa sou sa, li m pa di. Ok, nou mete l pou yon lòt jou. Enben, yes, n al bwase sa. Pitit, enben ann antre non. Yo, si w pral kouri ankò, mèt ale papa, pye m pa prale, men pye m ap fè m mal menm. Ah monchè, Davens menn, ah sista leve. Ann ale menn. Yo ann ale non menn. Woy! Men Youni wi menn. E ou te wap di nou ba ou toujou ap di men Youni wi. Men Youni papa, m di m son bagay menn, men Youni menn. Non papa, tou al pale avè l. Non monchè, kounya w sou kouri? Non, non, non. Non, m pa sou kouri kounya mwen menm. M pa sou kouri kounya. Nèf ann ale chè, ann ale. Non, Nèf, nou pa sou kouri kounya. Ou pral kouri pou kont ou kounya. Ale di e Yonik pou te fè w vin la pou te kouri. Ann ale, ann ale, ann ale. Dat kouri la. Ann ale monchè. Ok, m sesi, m sela. Gade, Davin ki tan djanm wi, Nèf. Davin ki tan djanm wi. Ann ale. Non monchè. Yo. Ah, se, se, e nèg.